fèk rive nan kò, m pa konn kisa m pral fè. M pa gen, m pa gen yon moun pou ta di ki ta mete m lakay li. M pa gen yon fanmi. Bon mezanmi, m ap oblije tounen tounen m Ayiti, m pa konn sa m pral fè. M pa konn sa m pral fè la non. Bon, m fè yon chita. Oh! Gade yon Ayisyen. Hey, sa k gen la menm? Nou pa vle mal non. Kouman w ye la? M pa vle mal non. Oh, apa ou gen yon valiz nan men w? Wi, ou konnen m fèk sot Ayiti, m vin nan peyi, m pa gen fanmi isi, m pa gen kenn kote pou m ale, m pa konnen. Ou pa gen kote pou ale? Non. Oh. Ebyen yon sèl bagay m te ka fè pou ou. M te ka mennen w lakay mwen. Wi. Wi. An nou fè yon rive lakay mwen. Wi, mèsi wi. Paske Ayisyen nou ye, kòm kèlkeswa si m wè w nan lari fò m ede w. Mèsi wi. Menm si mwen menm m pa gen chans pou m ede Ayisyen parèy mwen. Chak m ede Ayisyen parèy mwen, sa yo fè, yo trayi, yo trayisyonan, yo trayisyonan mwen. Non, m pa moun konsa non. Enben, ann ale, m pral pale ak madanm mwen. Wi. Tann mwen la, tande. Wi. Dime a ver, amor. Ya tú ves, tranquilo. Mira, tú sabes que yo encontré un muchacho allí. Él es nacionalidad haitiano, ¿tú me entiendes? Y él viene de Haití, pero él no tiene a nadie aquí. Entonces, yo lo vi a él como una gente que está pasando miseria y viene de abajo, y me salió de mí de yo ayudarlo, ¿sabes? Entonces, yo lo traje para que él esté con nosotros aquí por un par de meses. Sí, pero tú sabes que nosotros no tenemos muy buena suerte con ayudar a la persona, pero como somos humanos y él viene de un sitio y él no tiene a nadie, pues está bien, pero tú tienes que saber que yo tengo muchacha ahí, mira. No, porque lo vamos a presentar cuando él venga, yo lo tengo allá afuera. Entonces yo vengo, le voy a enseñar a la muchacha, a nuestra hija, pero no es que él se va a pasar tampoco de contento con la niña, ¿sabe? ¿Y dónde él está? Él está ahí afuera. Ah, lo que. Vini, wi. Bonswa, matant. Bonswa. Kouman w ye? M pa gen mal non. Chita. Ki bò w soti? M soti Ayiti, Leyogàn. Ok. Kouman fanmi w ye? Nou pa pi mal non. Ok. Anben, mari m t ap pale ansanm avè m. Li di m konsa ou t ap rete yon jou isi a pou ou pa gen kote w ale. Se e rive ou rive isit la pou nèf. E m gen yon tifi isi a lakay mwen. E m pral rele pou m prezante w. Kouman non w? Mwen se Madoche. Ok. Cheri, rele tifi a pou mwen. Cheri mwen, Yoleisi. Dígame. Ven, mi amor, ven. Vení. Sa e pitit mwen. Pasa para acá. Esa es mi hija. Dale la mano. Él es Madoche. Yo lo vi, yo lo traje aquí porque él va a vivir un tiempo con nosotros. Porque él no tiene dónde ir. Porque él no tiene sitio donde ir, él es nacionalidad haitiano, viene de allá de Haití y no tiene a nadie, que él no conoce a nadie, y lo tengo aquí para ayudarlo a él, ¿sabe? Pasa para acá, siéntate en medio. Bon, ou konnen sa se pitit mwen, nenpòt bagay. Si m pa la, ou ka rele l pou l sèvi w, ou pa konprann. Sa vle, tout bagay avè respè. M pote w isi a lakay mwen, tout bagay avè respè, tout bagay nòmal. Wi. E menm cheri sa ou gen pou di. Madoche, ou di m ou rele Madoche, pa vre? Wi. Enben, ou konnen rinde m ap rinde w. Mwen m sou nèg m renmen rinde malere. Men sa k vin pase m pa genyen chans pou m rinde nasyon pa nou an. Chak nasyon m rinde, demen si Bondye vle, se pi gwo, se pi gwo bagay m fè. M rinde, rinde, lè m vin rinde yo, demen si yo vle yo soti mal. Ou tande? Enben, si m ap rinde w, Mesye, gade yon bèl pitit fi patwon genyen, mesye. Ey, malerje, se avè w m ap pale. Wi. Sa w ap gade a? Non, ou konnen, m fèk sot Ayiti, m ap panse pou jan m te nan wout la.